Patrick! Patrick! Wi, wi. Yo, freo, freo, freo. Sa n ap fè la menm? Ah, m te poze m la deyò a, papa. M t ap manje yon ti seriz la nan jaden. Yo, m pral soti la menm. Ah, e jodi a w ta prale a? E jodi a m ap soti a, wi menm. Ah bon? Yo, fò w pran swen tèt ou wi menm. Ou konn granmoun nan pa la menm, m pa la menm. Fò w pran swen tèt ou, fò w pa nan nenpòt baz wi frè m. Konnen, m ap swiv sa w di yo. Ou konn jan peyi a ye bro. Wi, baz. Ebyen sa, ebyen m lage. Yo, pa gen pwoblèm. N ap pale. Pridan, baz. Pa gen pwoblèm, mèsi. Yo, Patrick! Wi, wi. Ou bay m de jou wi menn. Sa li la? Ou konn tout sa w fè nan mal nan lavi a menn, w ap peye l anlè kanmenm. Bon, mwen konn sa, n ap eseye jere sa, bro. Fè pridan wi, bro. Pa gen pwoblèm. M lage menn. Yeah, yeah. Yeah, bro. Yeah. Yo, ou wè depi semèn pase a nou pa janm rele. Sa k pase menm? Ou konnen gran frè m nan m t ap viv ansanm avè l, misye vin arive pati, li kite m nan kay la pou kont mwen. Kounya m oblije ap pase pran plezi m menm, chache nèg pou m distrè m, men bagay m pa ka ret lakay la pou kont mwen. Depi kilè frè w la pati la menm? Ah, m pa gen tan m konte bagay sa, bagay misye ale lontan baz. Misye gen 2 zan depi l pati? Se yon mwen fè ti jèn, fin ti jèn nèt. Mwen, ou prèske kounya e ba sèlman rete pou fè la. Wi, men. Misye pa gen mwa, misye pa gen mwa men, men gen jou. Yo, an pasan men, m te gen yon bagay men. M t ap eksplike w men. Sa w konnen? Yon fanm m genyen baz. Fanm nan, mwen renmen a fanm nan men. M vle al frape fanm nan men. Manzè vle fò m al prezante devan paran men. Avan pou m fè sa e men. Prezante devan paran? Wi men. A bagay 82 baz. Se renmen a fanm jodi epi demen w al frape baz. E sa m te panse tou baz. Renmen jodi demen se chape sou tèt mi an. Oh baz, bagay yo pa gen, bagay 82, 81 wi. Bagay 70. Ou renmen a fanm jodi. Kounya nan ba nou nan nou nan 21èm syèk. Pa jodi ou renmen a fanm nan jodi epi demen planifye kraze men. Bon kisa w deside fè menm? Yo wè bela e ou la menm. Kisa w wè m ta fè la menm? Mwen m vle kraze fanm nan baz. Ay fanm nan fòm kou bas li menm. Non. Kounya gou pa fon manje mimi menn. M pa konn si paw la gen manje. M pa konn si manje mimi men sèlman m wè nan fòm nan baz. Ou wè nan fòm nan? Yeah baz. Defwa fanm yo konn gwo vre epi yo pa gen bagay nan tèt yo wi baz. Mwen m pa baze sou sa, e pa dèyè konesans m te vini ba anyen baz. Dèyè frape sèlman w vini? Enben si w di sou dèyè frape, prezante pou al prezante pase l mande w pou al prezante lakay li pou frape. Mwen renmen manzè tou wi baz. Enben si w renmen manzè. Sa w dwe fè a monchè? M poko konn sa pou w fè. Kisa w gen nan tèt ou? Èske w prè pou al prezante? Si w renmen fanm nan a tout kè, e pa yon fanm ou bezwen pou 2 jou menm. Pa kounye a ou mèt la, ou gen dwa mal deprezante la, pral bezwen marye menm. Sa w di m ou bezwen fanm nan baz? E pa ou renmen fanm? Sa menm, ou gen dwa bezwen moun nan m lib menm. Sa fè. Bezwen moun nan m lib baz, lè m bezwen kraze, rele menm bagay sa yo. Ok, mwen de ki fanm w ap pale konsa kounye a baz? Demwazel. Bonswa. Bonswa. Anfòm? Wi, m anfòm, e ou menm? Ou ka ban m 2 minit nan tan w? A wi, m prese. Ah, bon. N ap fè sa pi kout. Non pa m se Bishop. Non pa m se Sherley. Sherley? Wi. Oh, m kontan tande w wi. Kontan wè w tou wi. Yon bèl timoun tankou w, kòman w fè ap mache pou kont ou nan lari a? Sa ka rive. Bon, men poukisa? Yon moun tankou w pa fèt pou mache pou kont ou non, cheri. Sa ka tou rive m mache pou kò m. Vrèman? Wi. Antouka, kòm ou di ou prese, m ap ka gen nimewo telefòn ou pou n ka pale plis. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm? Dakò. Dakò, mèsi cheri. Dakò, m swete ou pran swen tèt ou cheri. Dakò. Dakò, boubou. Big, big, big! Ki mirak! Yo men nou anba tounen kote w men anpil bagay wi men. On fwa ou vole a sa. Ah, mwen m pèdi tan frè. Mwen rele bishop la wi papa. Ou pa konnen papa, depi wè nan klan sa li tonbe la. Ah, wi. Fò m ta pale avè w tou monchè. Yeah, yeah. Sa k gen menm? Ou gentan bo la? Ah, tout bagay bon men. Gwo grenn bagay ki prezante. Sa, anba, sa li la, sa li la. Fò m prezante m tande. Ah, bagay ki te rive m nan, e li k ap rive w la? Ah, wi, menm bagay la k rive nou, wi, menm. Sa w deside fè menm? Bon, m tolere manzè, men m ap prezante, frè. W ap prezante? Alèz, m ap prezante, frè. Ou te di m bagay sa, e bagay 90 li ye. Jodi a la, l vire 2000. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Yo, mwen renmen manzè anpil, men m ap prezante, papa. Prezante, papa. Alèz. Ebyen, pa gen pwoblèm non, men. Kòm mwen la, gon bagay m pral fè la, baz. M sonje te gon match a midi a la. M pral fè yon bagay, tande, baz. Ebyen, m chita la, m ap gade l an dirèk, baz. Dakò, baz. Ya! 82! Rèd, rèd. Loko, loko. Bonswa cheri. Oh, bonswa cheri. Kòman ou ye? Sa va, non? Sa w ap fè la? Ah, m fè kanpe la. Ou menm ta pral rive la. M ap prezante kay paran. Ebyen, fanm nan tou lakay la. M te kite l lakay la byen lontan. Ah bon? Wi. Kiyès sa? Bonswa freo. Salut. Kiyès sa? Mennaj mwen an m te di m ap vin prezante w la. Oh, a e misye? Wi. Anben, e sòti m ta pral sòti, vin nou pale la. Wè e sòti m ta pral sòti la, nou prale byen rapid. Pale m de ou menm, kiyès ou ye? M prese men, m di misye m prese men. Jan w tande l la wi freo, se mennaj sè w la. Ok, jan m tande l la, m tande l. Ou wè sè w a, li se yon sè w m renmen anpil frè. Plizyè nèg konn vini deja, se annik vin fè sa yo gen pou yo fè a epi ale. Ou wè ou menm, Fwa sa m pap nan tenten non. Tande sa m di w? Paske ou wè, m di w sa deja, m renmen, m renmen sè w anpil frè. E bay li ka di w l konn sa m konn fè pou li, pou li deja baz. Ou konprann sa m di w? Si w wè, si w wè e tenten w vin regle baz. Antouka m ale, Pidoun. E talè. Bon bagay m bliye mande w wi. Jan w rele? Jan w rele frè? Bishop. Bishop? Bon ok baz. Sa w fè m la? Sa m fè w baby? Pa devan yon gang ou mennen m la? Li pa gang vre bebe. Se dwòl li dwòl. Konsa moun konn dwòl? Li pa dwòl. Pa touche l. Ou mennen m devan yon gang? Li pa. Yo baz. Wi, sa k pase? Ah, ou konn pou ki rezon m rele w la menn? Pale ak ou. Ou wè ti fanm m te di w bay, m te di w te di m al prezante lakay li a menn, menm bagay ansanm avè w la menn. Jan w fè w t ale baz? Yo, dènye m ak manzè a papa. M al avè l, m di sa w konnen m renmen manzè menn. Lè m rive baz, se yon gang wi menn. Frè manzè a genlè se yon gang li ye menn, pou jan m wè misye pale avè m wi menn. Kòman devan gang nan? Kisa w menm ou konte fè nan ka sa yo? O baz, m wè kisa m fè baz. O menm, e poutèt sa m rele w la pou w vin la pou w ban m konsèy baz, pou w di m kisa m fè baz. Pase jan m wè la baz, ka sa li twò wo mwen baz. M pa ka, bon m pa sa m ta di w menm. Bagay sa li te gentan depase m la baz. Se poutèt sa m rele w la menm pou w ban m yon ti konsèy menm, m konn sa m fè menm. Kèt men! Retire linèt mwen m pale avè w papa. A linèt sa mwen te ka retire men menn tout kò m ap tranble la wi papa. Jan misye pale avè m nan la e pa ti bagay non sa. Se patnè m ou ye menm, fò m ka ede w jere sa. M pral jere sa ansanm avè w. E poutèt sa m rele w tou baz. Men, m pral ba w yon konsèy la baz. Depi w ale ou di fanm nan sa baz, otomatikman fanm nan ap kite w baz. Tankou kisa baz? Wè men. Mwen fanm nan tou wi baz, pandan w ap ranse a menn. Yo, lavi w pi enpòtan menn. Devan gang ou di men non wi. Non men lè m rive anndan men, chak fwa misye ap pale avè m, a m ap lage telefòn nan baz. Ale la m gon fich la m pral siveye sou li. Bon ann ale m pale avè w. Wè. Sa m ap lage strès nan bouda m baz. Wè men, ou te gentan mande fanm nan vre? M poko non men, m gen sa nan tèt mwen baz. Ok, ou tèt frèt. Wè la, ou pral rele fanm nan, ou pral al rive kot fanm nan. Kounya tou fè sa kounya, rive kot fanm nan. Mande fanm nan prèv, di l konsa pou l tiye tèt li pou ou menm. Tiye tèt pou mwen menm. Wi baz, ou mèt fè l. A pe enpòt. Ak pwoblèm nan baz. Vi w pi enpòtan wi menn. Ou konprann? Bay fanm nan pa egare l pap fè sa baz. Ok, m pral eseye kanmenm baz. Ok, jere sa. Ou mèt kwè nan frè w baz. Ebyen, m pral fè sa kounya menm. Yeah bro, yeah. Jere tèt ou baz. M ap veye yon fich la baz. Dakò baz. Oh, a pa tounen ankò. Ou konnen, ba m vin toujou, cheri. Ou pa bezwen kouri, cheri, m kenbe nan kès la pou m jis kouri pou ou. Mwen dezole m cheri pou sa k te pase talè a because tanperaman w fò te bo mwen m pa t twò feel li. E sitou konnen ou menm m renmen. Si m pa t renmen w m pa t ap tounen la. Ou konprann sa m di w la? Se paske lanmou m gen an pou lanmou m gen pou ou a li fò anpil. Se pou sa, se pwofite m te vin pwofite w. M sorry m p ap gentan m pa t ap retounen la ankò. Ou konnen nou gon bon ti bout tan depi nou ansanm cheri. Ou te di m ke w renmen m. Wi. E si w renmen m vre cheri, gon grenn bagay m ap mande w fè pou mwen. Èske w prè pou pwouve m ke w renmen m? Kisa l ye? Non, di m, ou ka di m si w renmen m. Si w renmen m jan mwen menm m renmen w lan, lanmou m gen pou ou a èske l resipwòk? Pa gen m ka viv avè w men nou ka pa pataje menm ond, men w pwouve m, pou pwouve m ke w gen menm lanmou ansanm avè m, ou renmen m vre, m gon senp bagay m mande w pou fè mwen, èske w prè pou fè l? Wi. Vrèman? Wi. Ou kwè w ka fè l? Wi. Ou prè pou pwouve m ou renmen m? Wi. Èske w prè pou touye tèt ou pou mwen? Oh, mwen fè sa mande m vre. Alò pou m wè si w renmen m. Wi, m ap fè l. Ou prè pou fè l? Wi. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Depi w fin fè l, depi mwen menm tou m ap fè sa byen. Wi. Kòman fè viktwa Napoli m ta pran la la? Wè de kaka. Ap tou rebalanse l la ankò. Ale, pran doub chans li. Ayayay, ou menm. Age baz. Fò nou nan fich ou ye la, wi baz. Fich m ap jere la baz. Napoli sot fè m rate yon kòb la. Rate? Konbyen l pèdi la? Ale, ou bat li 2-0. Siwo? Oh, sa Siwo gen la? Siwo? Siwo? Oh. Men pa bat non men. Kèt, sa k pase la? Shit man! Bishop, kòm ou te mande m prèv, ou te di m si m renmen w vre, se pou m tiye tèt mwen pou ou. Mwen panse ke se dènye jou m sou tè a. Kòm ou te di m si m tiye tèt mwen w ap fè de mèm, enben, m ap tann ou vòlè. Bishop! Je t'aime, Bishop. Damn! Shit man! Ok, lavi Bishop nan tem la menm shit. M pa gen kontwòl ou menm non, sa k regle menm? Men m gen 2 apèl manke la wi men. Nimewo fanm nan k rele m la wi papa. Fanm, ou toujou chaje fanm. Kèk fanm. Non monchè, fò m te mande prèv la papa. Enben, eseye ede menm. Bon, m ap swiv toujou paske m pa konn anyen. Enben, pa gen kontwòl ou menm non. Sa w di la? Oh! Nimewo a kontinye rele m wi baz. Kèk fanm, kèk fanm ou ye la. Pa fanm mwen, yo di w nimewo fanm nan papa. Pran apèl la non. Wi alo? Yo, sa k gen, e pa Bishop? Wè, se Bishop wi, se kiyès ki vle pale avè la? Ok, m nan tout literati sa yo. Makenza mouri? Makenza mouri? Wi, Makenza. Oh. Kòman m tiye l la? Ok, baz, ou anfas mwen tande G. Kòman sa? Kòman sa? Yo, sa e fich fanm nan ye papa. Jwèt la gate. Lòt fich mwen boule ankò. Bishop! Bishop, monchè, vin pale avè m, gason m. Pa ka nik vire w ale konsa, menn. Gen, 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 men. Poze, big man. Pa tande w menm non, men. M ap vin lòt bò a m wè w tris, men. Sa pase? Ah bon, ou konnen, men. Move lavi, men. Ou pa tande sa k pase yo, men. Bon, ou konnen, non, men sa k fè m rive sou ou la, hein. Ah bon, m esplike w, men. Ou konn sista m nan, baz? Wi, m konnen l. Pou jan m renmen sè m nan, baz. Wi. Gon motherfucker ki vini, ki antre nan vi sè m nan, baz. Sista m vin pale ansanm avè m, li di m konsa, li gon motherfucker k ap pale ansanm avè l. M di pa gen pwoblèm, mennen misye kote m. Ou konprann? Nan yon semèn, sista m mennen misye bò kote m. M pale a misye nòmalman. M dakò, m pa gen pwoblèm. Ou konprann? Apre sa menn, m te vin sòti, lè m ap antre menn, m ap rele Seo, m pa tande vre. M pa tande bri manzè reponn mwen. Ou konprann? Sa k pase menm? Lè m rive, m wè sista kouche sou kabann nan. M rele l, li pa reponn. M di, m panse dòmi l ap dòmi. Lè m rive, m ap souke l, souke l. Manzè pa reponn mwen, anyen pa bat. M di, o, sa k pase? Kòman anyen pa bat la menm? Manzè mouri menn. O. Mouri menn. Lè m voye je m bò kote l la. Sa vle di, ti motherfucker w ap pale a la ki koz manzè mouri? Bon, m esplike w menn. Lè m voye je m sou kabann nan, m wè yon bagay ekri menn. Ou konnen ti jèn bagay sa yo, yo damou menn. Lè m gade m wè yon pe bagay ekri menn, lè m gade m wè non patnè a ekri nan papye a baz. Kijan w reyaji menm? Sa vle di w ap kite sa pase konsa? Yo, m poko janm wè misye non baz. W ap kite misye viv? Misye merite mouri monchè. Yo, misye merite mouri paske misye pa ka viktim sa w la konsa. Yo, ret trankil tande menn. Wè misye poko konn sa k pral fèt la baz. Misye merite mouri. Misye poko konn sa k pral fèt la baz. Lè m gade m wè ti manzè menn e bagay li bwè li tiye tèt li baz. Tèt chaje menn, misye merite mouri monchè wè menn. M ap rele w, m ap rele w talè pou m ka di w sa k pase menn. Enben ok. M pral jwe yon ti fich la menn, n ap pale. Ok, pa gen pwoblèm menn. Misye poko konn kote l antre la baz. Bonsoir. Kyèt, ou kwè m pa ta mande jenòm sa yon enfòmasyon? Kay la twouble m. Ban m fè sa vit wè. Eskize wi jenòm, yon enfòmasyon m t ap mande w wi. Se pou w konn yon demwazèl ki rele Jezila ki ret nan zòn nan? Jezila? Kiyès k ap mande nou li? E Betou, nou gen kèk tan zanmi, sa fè lontan m pa wè l. Jodi a m deside pase kote l ye. Bon, antouka, nou konnen zòn nan moman la, peyi a pyeje. Ou pa ka bay moun adrès moun konsa non cheri. M pa kwè sa ap deranje paske se zanmi m li ye e nou fè tout anfans nou ansanm. Bon, antouka, sa pe ta rive, tout anfans nou te fè l ansanm, mwen menm m pa t la, m pa okouran. Bon, m pa kwè l ap posib pou m ba w adrès li non, koz ou konnen peyi a jan peyi a vini kounya. Antoulèka, m konprann. Ou pa ka ban m okenn tras de li tou? Bon, m pa kwè l ap posib non cheri. Ebyen dakò. E mèsi wi, malgre ou pa ban m enfòmasyon men nou prale kanmenm. Dakò, pa de pwoblèm. Dakò. Dakò. Demwazèl. Wi. Eben, nan mwen. Bon. Dezole. Malgre ou ta pran wout la pou ale. E m fè w retounen la. M pa konn si sa deranje w, si sa fè w mal. De tout fason. Pa gen pwoblèm non, m jis ap tande sa w ap di m nan. Ok. Apa sa ou te di m rele Betou? Wi. Se pou premye fwa m wè w pase nan zòn sa vre. M pa t konn wè w vre. Pase. Petèt ou gendwa pa t konn wè m, men m te konn pase deja. E vre? Ki bò w voye w pase nan moman sa la menm? Ou pa janm konnen. Bon, antouka, ou te di ou te ban m non talè a, bon, m pa t gen chans prezante m tou. Papa m se Bishop. E sa te vrèman ban m yon ti pwoblèm lè m wè w prale ke m pa ba w adrès la. Men sa pa anpeche m ke m fè ti pale ansanm avè w, m pa konnen kòman w wè sa. M ap tande w mèt pale. Antouka, deja mèsi dèske w asepte fè yon ti pale ansanm avè m. Pa gen pwoblèm. Antouka, m pa konnen ou genlè prese jan m wè la. Non, ou mèt pale, m ap tande w. Bon, antouka, m p ap twò rete tou non, èske l ap posib pou m gen nimewo telefòn ou? M pa pale a enkoni, m pa bay enkoni nimewo telefòn mwen tou. Menm jan talè an ou te santi w mare pou te ban m adrès lan, se konsa tou m santi m mare pou m bay yon enkoni nimewo telefòn mwen. M panse ke li pa fasil pou konn yon moun. Tonbe sou yon moun li pa fasil men m panse ke pa rapò kontak la k ap chanje a ou ka vin konnen paske moun pa konn moun men se kontak se rankont ki fè moun konn moun tou cheri. E vrè pwoblèm nan se pa mwen menm se enkoni an m bay, m bay enkoni nimewo telefòn mwen. Bon petèt m parèt kòm yon enkoni jodi a men m panse si w pataje nimewo ansanm avè m e w ap konnen m e m ap konnen w tou konsa tou W ap byen jwenn adrès la, sa w panse? Sa vle di adrès la e ban mwen ou pa t ap ban mwen l? Bon, pa fòseman sa. Men m panse si w ban m nimewo telefòn ou, gen kèk bagay ou ka plis konnen ki adrès la. Ebyen, pa gen pwoblèm non, kòz m pa prete, ou mèt ban m telefòn nan m mete l pou ou. Dakò, pa gen pwoblèm. Bon, deja. Mèsi Betou. A pa gen pwoblèm non, m ale wi, orevwa. Dakò. On lòt fwa. Dakò Betou. Bye bye. Dakò cheri. Sa k pase w la menm? M pa gen. Kòman w pa gen anyen an? Ki pwojè w pou jounen an menm? M pa fè anyen non. Pa fè anyen? Oh, m gon zanmi m la menm. Ta renmen prezante w li wi menn. E vre kilè? Wi, m te konn pale l de ou. Kilè w mennen l? Paske nou pa gen anyen n ap fè kounye a bon. Ke m fè sa kounye a? Ebyen pa gen pwoblèm. Paske misye ka lakay li a bon. Dèfwa l konn nan lari. Ou wè m bon konsa? Oh bon. Byen bon. Gen nèg ka pran feeling sou ou non. Ale. Patnè m, patnè m, patnè m, sa k gen? Pandan tan pa wè baz. Sa k gen menm? Ah, lakay ou m ta pral la wi menn. Ya menn. Sa ta pral fè la? Ah, ta pral prezante w bèl ti boubout sa m fè tèl kote ou konnen. Bèl ti mennaj mwen menn. Ah bon? M vle pou m te montre w li, ou konnen pa gen anyen m ap fè sanw menn. Tout bagay m gen fò m prezante w li menn, fò m montre w li tou menn. Bèl chwa, bèl chwa. Rèd, rèd, rèd. Sa w panse menn? Ah, tout bagay anfòm. Apa sa, Betou, e zanmi m Patrick, Patrick, la belle Betou. Se Patrick. Sa pase cheri? M anfòm wi. Tout bagay anfòm? Ya. Apa sa, sa k gen menm? Ah, nou poze nou la gason. Yeah man. W ap byen vire, w ap byen vire. Men m oblije byen vire men, ou konnen. Bèl moun. Lè baz ou p ap fè move chwa baz. Sa k gen? Oh. Nou poze. Bon, lwen baz, sa k pase? Talè monchè. Pa di m annik. Non, pa fè bagay sa non. On apèl m ap pase avè l la. Ki apèl sa? M konnen nan moman la pa gen entènèt, ou pa ka di moun nan paryaj. M a wifi m sèvi, wifi. Wifi, kot wifi a? Ah, ann kite sa monchè. Ok papa. Ebyen, m kontan rekonèt bèl ti madanm ou. Gad bèl, bèl Betou. Yo pwoteje l mwen lè w nan lari a paske w konnen big patnè m ou ye menn de tout fason. Jere l mwen menn. Sa w gen menn, apa w pèdi nan madanm mwen baz. M pa gen anyen. Kana pawòl. Ben. M kontan wè w menn. Ok. Deja. N ap kwaze. Manje. M ale. Dakò. Medam mesye, fanm ayisyèn kijan yo ye? Depi w kite yon fanm, li nik rive, men gad kijan manzè anfòm tankou yon bas. M ta tounen ak yon dènye bagay. M byen pran polis an. Kanpe la m pale w cheri. Ou rekonèt patnè m te prezante w la? Non. Non, m pa ka konprann. M prezante w li epi kòmsi m wè w ou pa nan po w. Ou te byen pwòp ansanm avè m talè a lè m te di w m pral kote l la epi m annik rive kote w ansanm avè l. M santi m wè vizaj ou chanje. Sa k pase? M pa genyen, m nòmal. Kòman w pa genyen ou nòmal la? Bon, w ap prezante l, ou ba l lamen, menm men w pa rive nan men l, ou rale men w kon di. Ou gen pwoblèm a sa? Wè, m oblije gen pwoblèm paske m santi ke w gen yon bagay ki pa alèz. Sa k pase? Se tout zanmi w genyen pou sa m al avè l? Bon, antouka, yon kòmozin. Enben, pa gen pwoblèm non cheri. E m gen m al kote yon lòt moun la. Ben ale non. N ap pale aprè cheri. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Oh, ou ta bon ti kalen kanmenm chouchou. Pase. Bon, cheri. Dakò. Ann fon kanpe la pitit pou n pale kèk pawòl ay m gen zen m ba. Sa k pase? Kòman w ye? M pa tande pawòl yo menm. Jan mennaj ou a ye? Ah, tout bagay anfòm. E vre? Depi lontan menm moun nan? Ah, ou konnen. Sa k pase manman se ti mekòp, ti bote k ap remèt. Ah, ou konnen ti pa ka lage kò a konsa. Kisa l ye wi? Ban m di w. Devine kisa k rive m tou dènyeman la. Ban m di l. Ou konnen m te kite a Patrick? Ok. Ti nèg m vin renmen ansanm avè l la. Men misye ki di m konsa l pral mennen m wè yon moun. Li pral prezante m yon zanmi l. Ou konnen se yon fanm ki toujou anlè m e depi w di w ap mennen m, m toujou nan aksyon. Bay kiyès ou konnen l mennen m? Devine kiyès? Kiyès? Patrick pitit. Bèl. Ki bagay? M tèlman sezi, nan moman sa pa gen anyen m ka di misye ke ann ale. Evre? E m pa konn kisa Patrick pral di l ankò. Patrick? Jan w tande a. Konsa menm. Antoulèka, m pa rete non konnen. M prale, paske fò m ale rele mesye a. N ap pale yon lòt lè. Ebyen. Ok. Solèy non baby. Solèy la vrèman cho. Ah, m pa mache a parapli. Bon, m te ka transfòme tèt mwen an parapli, m ta fè l. Ann fè ti kanpe la nan lonbraj sa. Te gon bagay ou te di m cheri. M kwè m tande w kounya. Babe, on bagay m gen m pral pote ba w mwen. Bagay kiyès sa? On kouzen m. On kouzen? Wi. Ki bò l rete menm? Li pa ret twò lwen non. Ou pa t janm di w te gen kouzen. Antoulèka, a fò w konnen l jodi a. Bon, antouka, m pral ansanm avè w. Pa gen pwoblèm. M ale cheri. Sa cheri, mache lontan wi. Ah babe, ou prèske rive, sa w gen la? La. Oh, Bishop. Sa k pase la? Kote w konn a motherfucker sa? E mennaj mwen wi. Mennaj ou? Wi. Vin pale w menm. E menm motherfucker sa ki koz kouzin ou an mouri an wi menn. Gade w tenten. On nèg m ap chèche menn kounya men misye ansanm avè w. Bon ki istwa sa m pa konn anyen bon. Èske w wè nonm sa? E li menm kouzin ou an t al prezante m nan baz pou mennaj li a menn. Sa k pase? Kounya e akoz de misye menn kouzin ou an mouri an wi frè. Kòman l fè tiye l? Sa k pase? Ah jan m ap fè konnen kounya e mwen k pral konnen. Konsa menm. Ou fè m fache menn. Ou wè bay ou travay mwen ou mèt kenbe l menn. Kouzen! Kouzen wi! Kyèt mesye. Gen baz mwen. Koze frè m. Ou kanpe pou kote w baz. Ok. Ah, konnen depi w pa la menn, m pa ka gen moun avè m. Paske nou byen ak toujou ansanm. Ou pa gen fanm ou menm? Ah, konnen menm si m gen fanm, nan kaka w pase non. Men gade bèl li tou nan men. Yon ti dam m sot kwaze sou Instagram nan menn. Vre? Wi menn. Kijan li rele menm? M pa gen tan pale w de sa. M pa kontwòl ou menm non menn de bagay. Yo papa, m pa rete lakay mwen menm non baz. Kòman sa? Ah, bagay la kòmanse pran lari nèt papa. Apa w ap veye menn. Monchè, w wè tèt frèt monchè. Genlè bliye si frè manzè a rele m, l ap menase m. M te konn bagay sa mwen. Ou te konn bagay sa kounya pou w ap di m pa gade. Li wè yon kaye m tande ekri kont manzè a. Non m ekri ladan l Bishop jete m pil bagay. M tande wi si w renmen m tou ma fè l menm jan avè l. Kisa m pral fè menm jan avè l la? Ou bliye kisa m ta di l? Ou bliye kisa w te di pou m te di l? Bagay sa e bagay enbesil menn. Mwen bagay sa m poko janm ka fin kalkile l non. Kisa? Bagay fanm nan jiska mentnan mwen poko janm fin kalkile l? Sa w te ye? Pitagò w te ye? Ou t ap fin kalkile l la? Ou di m ou pa janm antre lakay ou. Non, men m ta pral prete mayo. M ta pral pran mayo paske ou menm ki bon patnè m wè kounya mwen m oblije fè sanwont menn, bouche je m pou m pran mayo sa nan men patnè a. Ou konnen m pa konn met a moun. Men ou ti bagay mwen te ka bon pou baz. Ah, mwen ta wè yo, de tout fason n ap fon jan pou nou jere sa menn. Paske m pa ka kite w tonbe nan cho sa la mèt la. Enben. Depi w di w ap ede m, depi w wè m gon pwoblèm e ou menm toujou di. M ap tann ou apa. M te gen randevou an pasan, menm si w nan sa menm, m te gen randevou ak yon ti fanm la menm. Fò m ale menm. Pa di men menm moun. Ah, m pa gentan fè w konn kiyès la. Enben ok. Al ale, ale. Pa gen pwoblèm non. M la, m la. E isi m ta fè m tou fè isi. Alò pa di m e fanm nan t ap tann la non. Bon, ann ale. Ou ka panse e a fanm bagay sa. Ann ale monchè. Ann ale, papa. Ebyen ok. Oh, bonsoir. Oh, bonswa sè m, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm, gras a Dye. Sa fè lontan wi m pa wè w. Bon, ou konnen, enpoze nou pa fè gou konnen jan peyi a ye. Ok. Mwen menm m soti nan etid la epi m pase la. M pa t menm espere si m t ap wè w men m te byen anvi wè w. Bon, m pa ofri chèz ou paske nan lari a m ye, m pa konn sa w ka fè w chita bò kote m. Bon, kòm nou pa wè lontan, l ap enpòtan si m fè w chita. Men chita non. Ou pa kòman legliz la ye, kòman w ap bouje avèk lavi espirityèl ou menm? Trè byen wi, gras a Dye, ou konnen. Ok, se byen. E ou menm? Ou konnen nèg tou la, nèg pa fè bri, nèg poze tou piti. Ap swiv. Ok. Ki mirak ou pase la menm? M pa pase la vrèman non. M pa konn sa k fè m pase la. On ide k fè m pase la epi tou m tou wè w. Bon, ou konnen, desten vle pou nou kontre jodi a, nou rerankontre ankò paske sa fè lontan m pa wè w. Oh, m kontan wè w wi. Pa sa m wè bèl moun ap fè sèlman sè. Ki bò sa? M pa janm wè w legliz la. Ou konnen m tou la m pa fè bri. Ok. Ah, ou konnen, lanmou m gen pou ou a pa janm fini non. M toujou renmen w wi cheri m. Vrèman? Men ou konnen konsènan de legliz mwen, m te di w konsa. Ou konn abitye di m ou renmen m deja, men m te di w fòk ou antre legliz paske m pa janm wè w legliz. Ou di m w al legliz vrèman, men m pa konnen si w al legliz la, si w pa al legliz. Wi, m pa al legliz kote w ye a, men m gen yon lòt legliz m mache ki pi wo a la. Men m toujou al legliz wi, men ou konnen lanmou an, m konnen gen legliz, chak legliz gen prensip pa yo. Bon, de tout fason, ou konnen m toujou renmen w. Bon, kisa w vle m fè pou m posede w menm paske m renmen w anpil. Ebyen, tout sa pou fè, se legliz pou ale paske mwen menm m se yon moun legliz. Ou di m w al legliz, men m pa konnen. Ah, ok. Se legliz pou m ale menm? Wi. Legliz kote w ye a pou m ale? Non, pa fòseman non. Ebyen, ok. Bon, pa gen pwoblèm. M pwomèt ou ke m pral legliz. Ebyen, ok. M swete ke w fè sa. Dakò, m fè sa. Ebyen, ok. M deplase. Dakò. Pote w byen, cheri. Dakò. Dakò, sè. Sa vle di a poko ka rive sou mwen menm. Epi l pral ta. Antouka, m ap fè lè a. Bonsoir, chef. Salut baby, kòman w ye? M anfòm, wi, e ou menm? Anfòm menm. Kòman w pase jounen an? Ou konnen, m la, e ou menm? Mwen byen. Ou manje? Wi, m fè sa wi, e ou menm? Ya, mwen fè sa. Poukisa e jan w rele m? Bon, ou konnen m gen, bon, avanse vin pral. Ok. Ou konn poukisa m rele w la? Non, m pa konnen non. Ok. Ou konnen m pèdi yon sè, pa vre? Wi, m te aprann ke w pèdi sè w, men jiska prezan ou pa di m menm kòman m di w non. Ok, se sa m pral esplike w la. Se yon patnè ki koz sè m nan mouri. Konprann? Oh. Yeah, misye vini, misye vin antre nan vi sè m nan. Bon, m pa konn si e misyon misye te gen. Misye parèt, li tiye sè m nan ban mwen. Sa k fè m konnen e misye tiye sè a, lè sè m nan mouri an, m wè gon bagay sou kabann nan. Konprann? Jodi a m rele w la, se pou yon misyon. Ou wè sa, kisa w fè? Ou pa fè okenn reyaksyon, e sa ou menm? E sa m pral fè la. Konprann? Bon m montre w foto misye. Ou konn misye? Ah wi, mwen konèt li Bishop. Ok, yeah, Bishop. Oh, ou konn non l. Oh, e li ki gwo kriminèl sa? Yeah, e misye ki koz sè m nan mouri. Men li. Ou pral chache wè a misye, ou pral fè pòz ou renmen misye. Bagay sa, e pa serye non. Ou pral jwe wòl ou renmen misye. Ou pral pa. Ou serye? Wi, wi. Paske fò m vanje pou sè m nan. Konprann? Ou pral fè pòz ou renmen misye, w ap pale a misye. M konnen w bon pou sa. Fòk ou vanje, sa vle di e pa mwen menm pou pase. Se ou m genyen cheri, se ou k pou ede m wi. Men se yon gwo bagay w ap voye m al fè la wi. Cheri ede m, ede m si w renmen m ok. E si aprè ou ta vle m pa ansanm avè w ankò? Bebe, m pwomèt ou sa p ap rive ok. Ou prale, ou pral fè pòz ou renmen misye. Pale a misye, bay misye dyalòg, jous ou renmen a misye epi pou m vanje sè m nan. Èske w dakò? Bon, m poko konnen so. M ap pase sou sa pou ou. Ou oblije dakò, ou oblije dakò. Ou konnen m te renmen sè m nan. Men m pa konn abitye kòmsi fè jan de bagay sa yo met men m nan san. Cheri, son, ou wè tout bagay ki fèt son jou pou l kòmanse. Ou konprann? Son jou pou l kòmanse. Degaje w chache kot misye ye, pale a misye, yo pou ede elimine misye mwen. E si mwen menm li tiye m? E pa vre, e mwen menm? Ou bliye m? Ou bliye kisa m konn fè? Ou bliye kisa m ka fè? Bon, ou ka fè konsa epi tou ou kite sè w lan mouri. Enben, tout, tout, tout sa yo la, e fè m pral fè yo la. Men se pa mwen menm pou pase. Bebe, pa di sa. Ou konprann? Sè m nan, m pa ka kite sè m nan mouri konsa. M te renmen sè m nan. Ou konprann? Degaje w jere, jere m tande, oke? Bon, m ap pase sou sa pou ou. Enben, oke, cheri. Bon, ou konnen, m gen anpil bagay m ap fè, m p ap ka rete. Ou konprann? M ta byen renmen fè anpil tan ansanm avè w, men dezole m p ap ka rete jodi a, oke? Ou p ap ko di m tou? Ann ale, m ap konn di w.